Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo kote ke mwen vin montre nou kòman ou kapab prepare byen fasil e fason ki pi senp yon boulèt vyann poul. Jan ou kapab remake, mwen gen vyann nan, mwen gen lèt, mwen genyen pen ki deja ap tranpe nan yon ti lèt. Si toutfwa li manke, ou ka toujou ajoute. Mwen gen epis mwen, mwen gen pwav, mwen gen yon bò sitwon, mwen gen bè, mwen gen sèl e mwen genyen pòmdetè. Ok? Donk, kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen zonyon, piman, tout kalite epis ke ou renmen e ou konnen ki kapab bay vyann bon gou, jan manman nou, jan granmoun lontan yo montre nou pou nou tranpe vyann. Men, rezon ki fè w wè m pa gen tout bagay sa yo la, se paske mwen blende tout nan epis sa w ap gade la. Donk, se sa ki fè w wè w pa wè tout la. Se paske nan po epis mwen an, mwen gen zonyon, mwen gen piman, mwen gen tout bon fèy. Donk, premye sa nou wè mwen fè, mwen mete bò sitwon an. Ok, jan mwen di a, mwen mete yon bò, se pa rapò avèk kantite vyann nan. Pa rapò avèk kantite vyann w ap fè. Donk, mwen mete yon bò sèlman paske asid la ap sifi. Men, byen avan tou, vyann sa se yon vyann ki netwaye deja, ki pran dlo cho deja. Donk, e pa annik pran vyann nan epi annik fè l konsa. Fòk ou netwaye vyann ou dabò, epi fòk ou tyen aske tout sa w ap sèvi pwòp, epi men w tou pwòp. Nou kapab remake mwen pa itilize gan. Donk, dèke mwen fin mete sitwon an, mwen brase li yon fason pou m tyen aske sitwon an epapiye nan tout vyann nan nèt. Donk, kisa mwen pral fè kounye a? Mwen pral ajoute epis la ke mwen t ap di nou talè a, ki gen zonyon, ki gen, men si w pa genyen yo tou blende, ou kapab rache yo tou piti, ou rache zonyon, ou rache piman, ou rache epis ou tou piti pou mete ladan. Men mwen blende yo paske mwen remake ke li pi bon konsa, sitou pou boulèt, ok? Epis la pi byen penetre. Kounye a, lè nou fin ajoute epis la, nou pral ajoute pen an ke nou te mete tranpe nan lèt la, ok? Kounye a, se li nou pral ajoute. Jan m te di talè a, si toutfwa ou remake pen an bwè tout lèt la, ou santi kòmsi ou ka ajoute yon ti lèt, ou ka toujou fè sa. Men fòk ou bat pou pa mete twòp lèt, yon fason pou melanj lan pa twò likid. Pa bliye se boulèt ke ou pral fè. La, mwen genyen pòmdetè la. M te di nou an, m te gentan bouyi l deja, m bouyi l avèk yon ti sèl, pa twòp. Epi m ap jis ajoute yon ti bè nan pòmdetè la pou m kapab kraze li, epi pou m kapab mete li nan vyann nan. M ap jis kraze l enpe e pou m kapab mete l nan vyann nan. Dakò? Gen moun ki mete, gen moun ki konn mete fwomaj oubyen lèt yo ajoute nan pòmdetè la tou. Men an reyalite li pa vrèman nesesè puiske pen an li te tranpe nan lèt. Donk, ou ka jis ajoute yon ti bè nan pòmdetè la pou li kapab ba li bon gou. La, nou wè mwen ap kraze li. Ou kraze li, mwen itilize yon fouchèt paske m pa t ka vrèman deplase paske m te gen lontan m t ap rekòde. Donk, m itilize fouchèt la pou pi fasil pou mwen. Men, tankou ou kapab itilize pèz, kòmsi pou fè pire yo, l ap pi bon, l ap pi byen kraze. Ok? La, dèke ou fin kraze li, ou ajoute l. Ou mete li nan vyann nan. Mwen te mete bouyi yon pòmdetè. Men jan m te di nou talè a, sa pral depann de kantite w ap fè. Ou ka mete 2 grenn pòmdetè, men pou kantite vyann nou wè m ap fè a, yon grenn pòmdetè a sifi. Ok? Kounye a la, ou kapab ajoute, si w se yon moun ki manje magi, ou kapab ajoute magi, men mwen menm m pral ajoute yon ti sèl, epi m ap ajoute yon ti pwav. Si ou pa manje sa, ou gen dwa pa ajoute l tou. Si w se yon moun tou ki manje piman, ou kapab ajoute ti piman w. Men mwen menm, mwen ba ou fason ki. pi fasil e ki pi an sante pou fè li e ki ap soti byen gou. Epi, jan m te di nou talè a, fò men nou pwòp, fò anba zong nou byen pwòp, paske se, nou wè m pa itilize gan, se men w pou itilize. Lè w itilize men w lan, selon mwen menm, li pi byen, li pi byen penetre, kòmsi ou santi vyann nan, tout pati yo, e pa ke yon pati genyen, yon lòt pa genyen, men tout byen bagay. Kounye a, lè w fin byen, byen moulen li, ou, mwen retounen lave men m ankò, mwen pran yon ti farin, kounye a, mwen pral fè boulèt la. Kisa m ap fè? W ap jis pran yon ti kantite ki pa twò gwo, ok, ki pa twò gwo, epi w ap ba li fòm, ou ba l yon ti fòm boul, epi ou ajoute ti farin sou li pou kapab afime li, pou kapab ba l fòm boulèt la, ok. Dèke ou fin fè sa, ou fè sa jiskaske ou fini nèt. Men, gen yon bagay m pa t di nou, lè ou fin fè melanj lan, li vrèman bon pou kite l repoze anviwon 5 ou 10 minit. Poukisa repoze a? Se yon fason pou tout epis ou sot ajoute yo kapab gen yon ti tan pou yo byen penetre nan vyann ou. Si ou fè l konsa, se p ap menm bagay ditou, nou mèt kwè m. Ok, la mwen kontinye ap fè boulèt la. Ou mèt pran tan ou fin fè boulèt ou, aprè sa, pou kapab al fri li. Ou pa bezwen fè tèt cho, gentan mete chodyè w cho lwil, yon fason pou pa sote yo. Ou mèt fin fè tout ti boulèt yo mete la, aprè sa w alimen dife. Ok, m fin fè boulèt yo, kounye a la m nan, mwen mete yo fri. Ou pa bezwen mete gwo dife tou pou yo pa sote, pou yo pa kwit pa anndan. Li dwe kwit pa anndan, li dwe byen fri e li pa dwe boule non plis. Ok? La, mwen kite li byen fri. Nou te kapab remake m pa t mete anyen pou ba l koulè, paske lè li fin fri, l ap vrèman gen yon bèl koulè. Men ni mezanmi, nou kapab wè la mwen pratikman fini. Mwen akonpanye li avèk yon ti salad, men ou menm ou kapab akonpanye l avèk sa w vle. Li te vrèman gou, li te vrèman bon. Mwen akonpanye l avèk yon vè de ji, men ou menm sa pral depann de kisa ou akonpanye l, ou kapab akonpanye l avèk yon diven tou. Sa pral depann de nan moman w ap manje l la. Dakò mes amours, m espere ke nou te renmen ti resèt la, m espere ke n ap pataje li avèk lòt moun. Pa bliye like li, epi si w poko fè pati de fanmi an, fè sa. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bizou, à la prochaine, mwen renmen nou tout.